Transfòmasyon kaka bèf an gaz pou nou kwit manje. Bonjour mes amours, se Marie Gérald ankò yon fwa. Sa fè lontan m pa fè yon ti pale avèk nou, jodi a m vin di nou, nou kapab itilize resous natirèl ke nou gen lakay nou k ap gaspiye an dòt pwodui kote ke nou kapab itilize pou nou diminye itilizasyon gaz nou, itilizasyon bwa, itilizasyon chabon. Nou pral gade 2 chinwa ki kreye yon sòt de gaz natirèl pou yo kwit manje pandan ke y ap itilize kaka bèf, fèy bwa, dwoum, PVC, se sa ke yo itilize pou yo kreye gaz sa a ki pèmèt yo kwit manje. M ta renmen nou gade videyo sa jiska lafen. Videyo a fèt an 2 pati kote ke gen youn se jis li montre w kote ke w ka fè dife an reyèlman avèk kaka bèf lan ki chanje an gaz lan e an menm tan tou kote ke li pral montre nou reyèlman kote ke ou kapab fè menm metòd sa e itilize l sou plizyè jou oubyen sou plizyè semèn pou kwit manje. M ta renmen nou gade pou nou konprann ke li posib gen anpil bagay ke nou kapab fè avèk de pwodui natirèl ke nou gen lakay nou, avèk de bagay nou pa bay valè ke nou ap jete. Li reyèlman eblouyi m lòske m ap gade jan lòt nasyon itilize minimòm ke yo genyen pou yo kapab reyalize de bagay ekstraòdinè. De jenn gason sa yo vrèman eblouyi m. Sa nou ap gade la, se yon dwoum ke nou toujou wè an Ayiti. Se yon dwoum ki gen yon kouvèti, kote ke yo pral fè yon twou ladan l, epi ou wè yo gen yon PVC 4 pous, kote ke yo pral itilize PVC sa, yo pral fè yon twou lan dwoum nan, yo pral rantre PVC sa anndan dwoum nan, e apati de sa, yo pral fè kreyasyon gaz la. Nou pral gade tout etap yo pou nou wè ke nou gen anpil bagay ke nou kapab. Kisa w wè l fè la? Se yon tiyo PVC l ap koupe avèk yon si ke nou genyen lakay k ap gaspiye, ke nou kapab achte nan yon pri ki pa twò chè. Dwoum, an jeneral, moun yo konn voye dwoum an Ayiti e m konn wè dwoum k ap vann an Ayiti. Sa vle di ke ce sont des produits, menm lòske nou pa fè an Ayiti, men nou kapab jwenn achte. Epi kaka bèf, kote ke ou ka jwenn kaka bèf tout kote, tout peyizan gen kaka, gen bèf, epi yo rasanble kaka bèf lan, yo pral dilye kaka bèf lan nan dlo, yo pral ajoute fèy sou li, epi w ap wè tout pwosesis lan kote ke yo arive fè dife a. Mwen menm, jan de videyo sa yo enterese m, poukisa? Paske li fè m wè ke si reyèlman nou fè sèvo nou travay, nou gen anpil bagay ke nou kapab fè. Ou wè tout sa ke l ap montre a la, se montre l ap montre ke jan l koupe PVC an e jan PVC a al chita anba dwoum nan, men gen yon espas ant PVC an e dwoum nan pou kote ke lè li vide pwodui an, pwodui an kapab pase. Epi odè tou pa rete anndan twò konsantre. Sa se metòd kote ke li fè l pou yon jounen, kon gaz lan fini, epi ou li pwosesis lan fò w rekòmanse l. Nan lòt videyo an, ou pral wè kote ke li fè l, kote ke ou kapab resikle pwodui an. Lè w resikle pwodui an, nan le sans ke ou retire ansyen kaka bèf ki la oubyen ansyen likid ki te ladan l lan, epi kounye a menm ou ajoute lòt. Epi fèmantasyon an refèt ankò, epi ou retounen itilize gaz ou jan w wè moun yo achte bonbòn gaz pou yo fè dife, pou yo kwit manje. Mwen menm mwen wè ke nou gen anpil bagay ke nou kapab fè si nou reyèlman panse ak sa nou genyen disponib lakay nou, a sa ke nou genyen disponib lan andeyò yo. nou kapab fè anpil, anpil, anpil mèvèy. M konnen videyo sa ke m ap prezante a, se pa yon videyo kote ke moun k ap viv Ozetazini ou moun k ap viv o Kanada enterese. Men mwen menm videyo m yo, mwen plis fè yo pou moun ki pa gen posibilite achte gwo bonbòn gaz, moun ki pa gen posibilite achte gwo kamyon gaz, moun ki pa gen posibilite fè yon seri de bagay pou yo kapab wè ke yo kapab itilize resous natirèl ke nou gen lakay nou pou nou fè anpil mèvèy. W ap gade li mete yon lòt twou avèk yon PVC ki gen yon vàn ladan l, kote ke l kapab ouvè fèmen. Se si l vle chanje likid ki anndan dwòm nan, li kapab fè l. Bagay sa yo, nou jwenn yo achte nan nenpòt kenkayri ann Ayiti. Nan nenpòt kenkayri w ale, w ap jwenn bagay sa yo ap achte ann Ayiti. Sa nou ap gade nan dwoum sa ke yo fenk mennen an, yo fenk pote an, se yon dwoum kote ke yo te dilye kaka bèf la avèk dlo. Kounye a yo pral vide dlo sa, paske yo te gentan fè melanj lan, yo te mete fèy, yo te fè melanj lan, kaka bèf, fèy, eksetera. Kounye a yo pral vide l anndan lòt dwoum nan. Epi apre sa, yo pral fèmen li pandan kèlke jou pou yo kapab jwenn, paske se lè w fèmen l, pa gen lòt, pa gen lè ki antre ladan l lan, byen fèmen l, plastik, eksetera, pa gen okenn è k ap sòti e k ap rantre ki vin pèmèt ke gaz lan vin kreye. Se sa ke y ap montre w ke yo fè la. Yo melanje kaka bèf lan avèk dlo, fèy, eksetera. Se tout melanj sa yo ke yo fè ki pèmèt yo kapab jwenn gaz lan ki pral sòti. M ta renmen pou nou konprann videyo sa, fòk nou gade l jiska lafen. Paske si w jis gade yon pati nan videyo a, ou p ap konprann pwosesis lan. Fòk ou gade videyo a jiska lafen pou konprann sa yo fè, kòman yo fè l, e kòman ou menm ou kapab repete l, kòman ou menm ou kapab fè l si ou vle, kòman ou menm ou kapab ansenye lòt moun pou yo fè l si yo vle. Se jan de bagay sa yo, malerezman, lekòl ann Ayiti pa montre nou. Yo plis montre nou etidye pa kè, al resite, men yo pa montre nou kòman pou nou vin dè antreprenarya. Yo pa montre nou kòman pou nou itilize ti sa ke nou genyen an pou nou kapab fè mèvèy. Se sa, malerezman, sistèm edikatif ayisyen an pa fè de Ayisyen, pa fè de nou menm ki mete nou kote nou ye a. Si yo te montre nou itilize minimòm ke nou genyen, kwè m si w vle, nou gen ase resous lakay nou pou nou ta fè anpil, anpil, anpil mèvèy. Malerezman, yo pa fè bagay sa yo avèk nou. Malerezman, yo kite nou ap aprann pa kè, san ke nou pa reyèlman konprann sa nou etidye an, san ke reyèlman nou pa konprann sa ke nou ap li an, nou jis al resite l lè gen egzamen. Se mèveye lè ou gade lòt nasyon, jan yo itilize konesans yo pou yo fè anpil bagay. Jan yo itilize sa yo genyen, resous ke yo gen disponib lakay yo pou yo fè anpil bagay. M ap gade de mesye sa yo k ap fè travay la. Epi yo vini, yo fè l san konplèks. Yo fè l, yo pataje konesans la avèk nou. E si nou menm nou vle, nou kapab fè replikasyon an. Men ankò yon fwa, se pa yon, se nou ap pale de kreyasyon de dife, se ki siyifi se pa yon bagay pou kapab kite timoun al jwe ladan l. Se pa yon bagay pou kapab kite timoun vin kreye li menm san sipèvizyon. So, se sa ke l ap fè la. Kounye a la, l ap fè yon twou, pou li fè yon twou kote ke li mete vàn nan. Ankò yon fwa, nan nenpòt kenkayri w ap vin achte li, li mete vàn nan kote ke yo pral mete tib pou gaz lan sòti a. Ou ka wè, e sa li mete an, li gen yon bagay kote ke ou kapab fèmen l e ouvè l. So, se la kote ke gaz la pral sòti an. La, jan l ap fè an, ou wè l ap mete glou bò kote li pou asire l ke pa gen lè ki sòti, ni pa gen lè ki rantre, paske ou vle fè fèmantasyon an de fason byen pou gaz la rete anndan dwòm nan, pou gaz la pa sòti. So, se sa k fè fòk ou mete kòl pou asire w ke gaz la pa sòti. So, li mete son bout ti bagay nan tiyo ke l mete, epi ki gen tout vàn pou fèmen ouvè an. Epi kounye a li pral fèmen drum nan. Apre sa, li pral mete plastik sou li pou l asire pa gen lè ki soti, pa gen è ki rantre, fèmantasyon an byen fèt. So, se sa ke li ap montre nou la. Kounye a li fèmen drum nan. Tout pwosedi sa, li fin fè l, yo pral byen kouvri li, mete l de kote pandan kèlke jou, letan ke gaz lan fòme. Sa k fè mwen pa kite nou tande li, se paske se an anglè. E pifò nan nou pa konprann anglè, so se sa k fè nou pa tande vwa mesye k ap pale, se vwa pa m nan tande k ap pale. Ann gade ansanm, ann kontinye gade. So, li kite fèmantasyon an ap fèt, nan se tan li kontinye viv vi nòmal li, san ke li pa bezwen enkyete li de sa, paske sa pran kèlke jou avan ke gaz lan reyèlman kreye. So, apre kèlke jou, li pral montre nou kòman reyèlman nou kapab fè pwodui vin tounen yon pwodui ke ou kapab itilize pou ou fè manje, pou ou itilize pou limen dife, pou fè tout sa ke ou vle fè avèk li. Ann kontinye gade. So, se de mesye yo ki retounen, ki vin gade travay yo a. So, kounye a ou ka wè yo gen yon tib nan men yo. Se tib sa ke yo pral mete nan ti vàn ke yo te mete a la dènyè minit sou kouvèti an, nan kouvèti an. Yo pral atache tib sa a twou ke ki gen ladan l ki te fèmen an. Epi yo pral atache li. Epi lè sa, apre sa, yo pral montre w kòman ke gaz lan soti, kòman yo arive fè dife avèk pwodui sa ke yo te kreye, ki se kaka bèf melanje ak dlo, melanje avèk fèy. Ok? Ann kontinye gade. Vwala. Nou wè, li limen dife. So, se yon gaz natirèl ki kreye, e kounye a, li montre w ke ou kapab limen dife avèk gaz natirèl sa a ki kreye a. So, vàn nan ouvè, si l vle etenn li, l ap fèmen vàn nan, epi kounye a li ka atache tib lan, epi fè li vin pi lwen, li pral etenn li, epi l ap montre nou ke ou kapab ogmante dife an, ou kapab diminye dife an, de menm ke ou kapab fèmen l konplètman. Se mèveye, wè, kounye a l fèmen li, li pral mete tib lan, epi kounye a menm, l ap kapab itilize dife an ot ke sou dwoum nan, ki yon dwoum plastik. Pa bliye se yon bagay ki danjere, alò, pa le fèt ke se yon plastik ki kapab pran dife. Alò, kounye a menm, li pral itilize tib ki fèt pou sa a. L ap byen sere li. E sa ap pèmèt li, kounye a, fè gaz lan pase atravè de tib lan, kote ke l kapab limen l, pou li fè dife, pou li kwit yon bagay si l te vle, pou li boule yon bagay si l te vle. Se sa ke l ap fè la. Ann kontinye gade. Vwala, li pase alimèt li, oubyen l pase brikè li. Li ap ouvè tib lan dousman, vwala. Li ouvè, epi men dife a. E l pral montre nou ke dife sa, ou kapab itilize li, fè nenpòt kisa ke w vle. So, se de bagay ke malerezman nou pa aprann lekòl. Ke si yo te aprann nou lekòl, nou gen anpil resous k ap gaspiye an Ayiti, ke nou te kapab fè dè e dè e dè mèvèy avèk yo. Gade sa yon de jenn gason arive kreye. Kisa ke nou menm Ayisyen nou pa kab fè la? M pa wè kisa ki konplike nou pa kab fè. Pwodui sa yo, ce sont des produits ki egziste an Ayiti, ke w kapab vin achte, genyen ki egziste natirèlman, paske pifò Ayisyen gen bèf lakay yo, la m ap pale nan zòn andeyò yo, kote ke kaka bèf lan disponib, sa ki rete pou n ta achte, se ta dwoum nan, PVC an, si an, epi tib pou nou fè dife a pase. Vwala, kounye a li pral montre nou kote ke li pral limen yon dife avèk flam sa a ki kreye an, ke nou di ki gaz. se gaz natirèl ke li kreye apati de kaka bèf. Ki pi bèl mèvèy ke sa? Ann gade. Jan nou ap gade l lan, se kaka bèf lan ke li ap melanje avèk dlo epi fèy yo ke li te mete an. Kounye a l ap bwase yo pou make sure ke melanj lan byen fèt. Se sa ke l ap fè la, ou wè se yon bwa ke l pran epi l ap bwase yo, fè ke pou l melanje yo. Jan nou ap gade an, se sa ke li ap fè la. Epi apre sa, li pral mete yon tapi sou dwoum nan. Egzakteman, se sa l pral fè la. Li vlope tapi an an de pou make sure ke pa gen ti twou pou lè pa pase. Se sa ke li ap fè. Apre l ap mete plastik lan sou dwoum nan. Li pral mete sil lan, sa ke yo te, ki te deja vini avèk dwoum nan, pou fèmen dwoum nan. Jan l fè l lan, li vle asire l ke pa genyen lè ki sòti, pa gen lè ki antre. Paske lè w mete kouvèti li te mete avan, te ka gen ti fuit. Men avèk plastik lan, jan l mete l lan, li asire l ke p ap genyen lè ki sòti, p ap gen lè ki antre. E kounye a, sa nou wè la, se yon recho a gaz ke li pran. Menm tib ke li te itilize nan premye pòsyon videyo an, se li menm li atache avèk nouvo tib sa a. Ou ka wè diferans lan, se ke li mete l akote, paske li pa t ap ka mete l nan plastik lan. Li mete l akote, li byen sele l avèk kòl pou lè pa sòti. So, li atache recho an avèk dwòm nan, epi yo pral limen dife. Ou pral wè kote ke se pa maji, se pa, ou pa bezwen gon doktora, l ap ouvè vàn nan, vwala, li limen dife an, e dife an limen. Kounye an, si l vle, li kapab kwit manje. Yo menm, yo deside fè yon ti kafe. Se yon ti kafe yo pral fè la a, a yo de an pou yo bwè, pou yo bwè. So, men dife an, ou wè bèl dife, granmoun yo ble, ki limen apati de gaz ke de mesye sa yo kreye avèk kaka bèf, fèy, dlo, epi kisa w bezwen? Ou bezwen dwoum. E si nou gade nan dezyèm pòsyon ke li fè a, li pa osi konplike ke premye pòsyon ke l te fè a. Premye pòsyon ke l te fè a, se premye pòsyon kote ke ou kapab itilize dwoum nan, ou kapab jete dlo, dlo ki te la avan ou ranplase l. Men pati sa, se si w ap fè l pou yon jou, li fè l avèk plastik. Sa vle di ke pou yon jou, vwala ke li ap fè, li bouyi dlo li, ok, se ti kafe li, li mete poud kafe, epi l ap bouyi dlo li avèk poud kafe li, epi li fè kafe. So, pou dezyèm pòsyon videyo a, se lè w ap fè, ou kreye gaz lan, li p ap dire w anpil jou, men li dire w ase pou w kapab fè manje, pou w kapab fè sa ou anvi fè a. Si w pa gen kouvèti an, li pa yon pwoblèm, ou ka wè, ou itilize plastik epi li sele plastik lan avèk sil lan, oubyen li te ka yon kòd, oubyen whatever sa ou te vle itilize an, te kapab fè l. So sa se lè ke ou fè l pou yon jou. E premye pòsyon ke w te wè nan videyo a, se lè w ap fè l sou plizyè jou, dan le sans ke ou kapab jete dlo ki te la avan an, dlo kaka bèf lan melanje avan, epi ou ranplase l pa lòt dlo kaka bèf nan tiyo ki anlè a. Tiyo ki anba pou jete, tiyo pou anlè a pou ranplase san ke w pa bezwen retire kouvèti an, desele. So se an de pati, kòm mwen di w videyo a fèt, se yon pati kote ke li fè l pou yon fwa, epi yon lòt pati kote li fè l ou kapab itilize l, ou fèmen vàn nan, ouvè vàn nan, ou itilize l, ou reyitilize l selon ou menm. Epi ou kapab ranplase kaka bèf lan, dlo an, e fèy lan, ou kapab melanje nan lòt dwoum, nan lòt veso, epi ou vide l anndan dwoum nan. So se an de pòsyon ke l fèt. M te vle fè nou wè de pòsyon, se sa fè m kite videyo a long konsa pou nou kapab wè de pòsyon kote ke ou kapab fè menm travay sa a san ke pou otan ou pa pèdi anyen. Mes amours, m ta swete ke nou konprann videyo a, m ta swete ke nou itilize videyo a, nou menm nou fè eksperyans sa lakay nou pou nou wè ke nou gen anpil bagay lakay nou k ap gaspiye, ke nou te kapab itilize pou nou fè anpil bagay. Mes amours, encore une fois, I love you all. Pataje videyo, fè kòmantè e sitou abòne ak chanèl Marie Gérald la. M bezwen nou tout pou nou fè sa, pou nou abòne avèk chanèl la, paske sa ede nou. Se pa sèlman gade videyo a, se pa sèlman pataje videyo a, men se abòne ak chanèl la tou. Ok? Paske epi nou ka prese klòch notifikasyon an pou chak fwa ke nou lage yon videyo nou kapab konnen. Ankò yon fwa, mes amours, I love you all. Bisou, bisou.